Timoun, m pa konn si se yon sin sa ye, paske mwen menm m pa konn, m toujou gen yon bagay k ap mache avè m k ap fè m wè yon sin. Ok? Paske talè a tantan m nan yon kote m ap manje yon pizza, epi pa la swit, m ap manje pizza a timoun, bouchon an, bouchon ki genyen ki gen Pepsi an, konprann, m te debouche l. Ok, m te debouche l. Yon fwa m fin debouche l timoun, kounye a mwen bwè ladan l, aprè sa m rebouche bouchon an. M rebouche boutèy la avèk bouchon an nòmalman, epi boutèy la rete konsa li eksploze baww! Epi tan li eksploze bow lan, epi kounye a timoun, bouchon an vin tonbe nan pla menm. Bouchon an vin tonbe nan pla menm, e sesi m tou pran, m tou pran, m tou fè foto bouchon an timoun, paske m di oh, se kwa lafè, kòman bouchon ta tonbe atè, men kòman fè kòm tan m ap manje pizza l tonbe nan men m konsa. M di oh, bagay sa se yon sin li ye, lè m gade nan bouchon an li ban mwen 062. Ok timoun, m pa konn si se yon sin li ye, paske nòmalman lè kòm ou genyen bon anj ou k ap mache avè w, bagay sa yo, li gen dwa ba w nenpòt sin. Ou konprann sa m ap di w? M wè ke bouchon an tonbe, timoun, m tou fè foto a, m tou fè foto a pou m pa di men manti. Ban m wè si m wè l la. M t ap montre nou, genlè sou telefòn m ap fè live la li ye la. Bagay la ekri 062 timoun ladan l kareman. Sa vle di, m pa konnen si se 26 k ap pral nan batay aswè a, men sòf ke m di a, ban m kenbe bout sa. M twouve l trè biza. Bouchon an pa tonbe atè, l tonbe nan pla menm. Epi lè m al gade anndan bouchon an, li ekri 062. Ok? Depi a 5 è yo fèmen. Moun k ap di m Bòlèt fèmen an, mwen menm m pa ka, mwen pa ka, mwen pa ka bay boul kankou lòt DG yo. Mwen gen responsablite, m ap viv nan lòt peyi, mwen genyen, mwen se yon pwofesyonèl, mwen gen yon lè pou m fè chak bagay. M pa ka fonksyone menm jan a lòt DG sou rezo a, malerezman, si w wè sa p ap fè afè w, ou konprann, ou gen dwa fè yon lòt jan. Men sòf ke mwen menm sa fè mwen m di w konsa, mwen fè yon konpilasyon de boul pou 24 è. M p ap repete l ankò, si w se fanatik mwen, w ap konprann jan m sèvi. Dakò? Paske nòmalman, menm si w t ap di m sa la, sa sè a ryen. M p ap ka fè anyen. Se lè sa yo m ka monte, se lè m sot travay a 7 è, 7 è 30 yo, se lè sa yo m ka toujou monte. Ok? Si m nan anbouteyaj, w ap wè m parèt bò zòn 8 è, 9 è yo. Ou konprann sa m ap di w? Men sòf ke m pa ka fè grand choz ke sa. Ok? Dakò timoun, se m pote 4 4 grenn 4 boul pè sa yo pou nou la, e se si lè m pale avè nou, tande m wi, nou konprann nou pa vle tande m, mete boul mwen pandan 24 è nan kouch nou. Ok? Egzakteman. Moun ki fanatik ki konnen m yo konn kòman m sèvi, moun ki fèt tonbe ou ateri, wa eskize m si w fèt tonbe ou ateri, ou ka pa konprann kòman m fonksyone. Paske mwen di mwen fè yon konpilasyon de boul pou 24 è. M fè yon kalkil ki ekivo pou 24 è. Ok? Se make sure ke ou pran chans ou ladan. Konprann? Se vre dèfwa nou ka fè yon ti ratman, men ke pou nou pa teke yon ti grenn mayi, e bliye sa. Ou konprann? Ou ka teke yon ti grenn mayi. Men dèfwa bòlèt la li sere tou timoun. Fò nou ka konprann, depi ou wè kankou m pa monte twò souvan tou, se paske bòlèt la yon ti jan sere, li yon ti jan raz. Ou konprann? Ou wè se yon 04 k ap tonbe. Met 04 nan fich ou, ou fini. Konsa, kot sa, yon ti bagay tou senp konsa. Ou wè bonm la ba w 04 04, 06 06. Tou mete l nan fich ou, ou pa bezwen kankou w ap pè, ou konprann? Bezwen ap kraze tèt ou non. Ou konprann? Wi, depi sa w wè blan ap bay la, tou mete l nan fich ou, fini. Ou konprann? Men sof ke jan m di nou a, se plis bout pè m pote pou nou. Epi, sin mwen te wè jodi an, ou konprann? Se yon sin mwen wè, kankou frè m ta di w nan boutèy la, e bouchon an eklate, epi bouchon an tonbe nan men m, bagay serye timoun. Epi, lè m gade anndan bouchon an, li ban m 062. Ok? Men se pa yon rèv li ye, se jis se ka yon sin. Ou konprann sa m di nou an? Paske mwen menm, jan m fè bòlèt la, bagay sa yo, dèfwa m ka wè l nan vizyon, dèfwa m ka wè l nan flach, dèfwa m ka wè l nan rèv, dèfwa m ka fè l nan kalkil lan tou, dèfwa m ka wè yon sin. Ok? Dakò mes amours, se sa m te pote pou nou. Se sa m te pote pou nou, wi. N ap fè ti maryaj yo avè m. Ok. Ok. Nou gen 160 moun, 160 moun sa yo la. Degaje nou antre nan VIP aswè a. Konprann? Nou vrèman depi n ap byen pase, nou pa antre nan VIP a, nou p ap ka byen pase ankò. M tou di nou sa. Ok, sa vle di la timoun, n ap fè ti loto sa yo pou mwen. N ap mete 277 277 777 077. 277 777 077 062. M pa konn si se 026 l ap ye, men nan bouchon an li te 026. Wi, li te ye nan bouchon an. 0,26 m te wè nan bouchon an wi. M pa konn si l ap tounen an 0, an 260. Men sòf ke ou wè sa m ap di nou an, nan bouchon an li ekri 0,26. Kòm m wè 62 pi pwobab, mwen bay 62, men 0,26 mwen te wè nan bouchon. Ok? E aswè a la m ap gade vrèman vre si se yon sin bagay sa ye. Pou m tou respekte espri sa yo. Paske nòmalman, m pa konnen wi, paske si m ta wè vrèman vre 62 sa soti a, 26 sa soti aswè a la, bon m tou respekte. M ap tou di konsa gon bagay ap mache avè m. Bagay serye wi. Paske m pa ka chita m ap manje yon bagay pou bouton rete, bouchon rete konsa, li bou, li pete boum boum epi li tonbe nan men m. Ya, li tonbe nan men m kareman. Epi si m ap gade mwen mete l la pou 24 è. 24 è. A wè sa, si nou mèt rele m manbo. Si w ta wè boul sa soti konsa 0,62, nou mèt tou rele m manbo. Paske, e vre wi timoun. Paske, bagay la pa ka rete konsa, li tonbe nan pla a menm, epi lè m gade la, bagay la ekri 0,26 kareman. Kòman bagay la fè konnen m konn fè bòlèt? Ok timoun. Ok timoun, epi n ap fè ti maryaj sa pou mwen. 77 77 2 0 60 76 2 0. Ok. 60, 60, 70, 60, 1, 2, 3, 70, 60, 77 2 0, 76 2 0, 70, 60. Ok, nou bliye pa m ba nou 4 boul pè. Ok, m ba nou 11, 55, 77, 2 0. Ok. Dakò, e sa m te pote pou nou aswè. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Kisa tounen pou mwen? Kisa tounen? M pa konn sa blan ekri la non. New York poko fèmen, lage kò nan New York. Ou ka jwe 28 82 wi DG. 28 82? Jodi a, bòlèt la kanpe an pwent 0, an pwent 5, an pwent 1. An pwent 0, an pwent 0, an pwent 5, an pwent 1, l ap kanpe pou aswè a. Ok? Pou 1 an, m te gen dwa ba nou 15. Pou 1 an. Ou konprann? Si l ap pran pwent 0 a, wè, nòmalman, oh, m pa ba nou ti pwent 0. Wi, m ba nou 60, m ba nou 60, m ba nou 70. An, pou pwent 0 yo, ok? Se sa fè m di nou bòlèt la kanpe an pwent 0, an pwent 7, an pwent 5, m ba nou 55. M ba nou 55. M ba nou 55, an pwent 5, an pwent 0, an pwent 1, li gen dwa 15, 51. Ok? Sa vle di konbyen boul m ba nou la? 1, 2, 3, 11, 1, 2, 0, sa se 2, 0, 1, 2, 3, 4. Ok, sa vle di nou bliye pa lè m ba nou 0, 62 a, nou gen 26 ladan, ok? Ok, men boul mwen plis renmen an timoun, se 3 boul pè sa yo. M renmen 11, m renmen 77, m renmen 2 0. Ok? M renmen 11, m renmen 77, m renmen 2 0, veye 55. Ok? Apre sa, ata, ata, pa m di veye 55. 55 depi nan semèn nan m ap veye, ban mwen. Tann mwen, tann mwen, ti mwen, tann mwen. Depi nan semèn nan m ap veye 55, wi, sa m di la. Èske li la toujou? Li la toujou, frè. 55 la toujou, sa m di la, m di veye l. Se 4 boul pè m ba nou la. Se 4 boul pè ki pral tonbe len dèyè lòt, wi. Se 4 boul pè ki pral tonbe, li gen dwa tout p ap tonbe aswè a, men se 4 boul pè ki gen pou l vini. Nou konprann? Pa fè dezòd anba live la, mes amours, pa fè dezòd, ok? Pa fè dezòd, silvouplè. Sa vle di, an nou genyen sa, sa, men pou aswè a timoun, se, eskize m wi, mwen ap di la se 77 la, se 11 lan, 2 zewo a bèl tou. Se 4 bèl boul pè m ba nou la, 4 bèl boul pè, yo pa gen revè. Ok? Maryaj mwen ba nou la. Sa se Georgia. Sa se Georgia ki bay boul sa. 2 0 fè twazyèm lo. Li ka monte gwo bout premye lo wi. Konprann? Ou wè boul ki retounen, moun blan retounen avè l. E se si nan kalkil mwen la, m on pakèt pil zewo, on sèl, ki konble on sèl kote la. Li pral fè lo, li pral fè koze vre wi. Nan 24 è de zewo ap fè koze wi. On pil zewo nan on kwen la, si m di nou konbyen li ye la, konbyen ti zewo m gen nan kalkil la la, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Li gen 6 ti zewo bò kote 3 a. Ou wè sa m ap di nou an? Ou wè 30, 30 fèt soti la? Nou mèt veye l toujou wi, l ap soti ankò wi. Nou konprann lè m pale avè nou, nou pa janm pran nòt epi kounye an pou nou konprann sa m ap di nou an. Nou konprann? Se bon jan m fè kalkil lan la, depi boul la pral retounen ankò, nan m ap wè l. Ou konprann? Sa vle di la, sa ka rive, bon wè ti maryaj sa, 73 pa 2 0, 73 pa 2 0, w ap veye l pou mwen pandan 24 è. E se boul pou al pou tou antre nan VIP. Ou tande? Boul pou tou antre nan VIP, m p ap nan jwèt avè l. W ap veye l pou 24 è pou mwen. M tou ekri l la. Depi n pa antre nan VIP a la, nou jwenn avè l. Paske boul sa ap soti wi, li p ap tann 24 è. 24 è, m pa konnen si se demen maten, men aswè a la, bòlèt la ka pran pwent 7, an pwent 0. M gentan ba nou, m ba nou 70 nan maryaj, m ba nou 70, 60. M ba nou. Nou konprann? Pa 2.7 non, li genyen nan kalkil la la. 1, 2, 3. M gen 1, 2, 3. Epi 0 yo bò kote l. Ok? M ale wi timoun. Se sa m te pote pou nou aswè a. M espere ke n ap byen pase, ok? 0 62 sa la. Depi l pa, si w wè 0 pa 62 pa tonbe, konnen monb la ap fè koken, l ap pouse w 0 67. Paske imaj de 2, se 7 li ye. Men 0 62 sa m wè la, e paske non sèlman m fè, m wè sin nan la, epi m wè l nan kalkil. Pa konn doulè non, tande, pa konn doulè non. M pote pou nou aswè a la pou m pi fò. Ok? M ale wi timoun, m ale, m ale, m ale. Èske nou te gen yon bagay nou t ap di mwen pou aswè an la? Pou anvan m ale, ban m wè kòmantè yo. Bon, kòman w ye? Valérie fè spò. Mwen aswè a m ap wè si m bon vre timoun, paske la, jan m wè bagay la ye la, on gwo, on sin mwen wè talè a la, si m ta wè boul sa ta soti konsa, m mèt rele manbo, manbo dekabès. Manbo dekabès pou nou rele m wi. Nou tande wi? Si n pa ka rele manbo dekabès, nou pa bezwen rele m. Ok? Ok timoun, bon, bon m ale. Ok, Perpetua, m ap gade sa aprè, ok? M ap ba ou kòd la, m ap ba ou kòd la, wi. M ap ba ou kòd la lè m fin fè live lan. Paske nòmalman gen anpil moun ki konn ap pran daso, lè m ap pran moun gratis yo, epi yon kit moun ap ekri m, lè m mande yo kòd la, yo pa ka ban mwen. Sa vle di se pa yo. Ou konprann? Sa fè m fò kontakte m anvan sou TikTok pou m ba ou yon kòd. Ki sin mwen te wè a? Maxwell ou an reta. Timoun di l ki sin pou mwen m te wè a tande paske li an reta. Konbyen kòb pou m antre nan VIP? Yon ti kal kòb timoun. A ou konnen m renmen nou, m pa fè nou, m pa fè nou peye pakèt kòb nou konn sa. Ou konprann? Men sof ke fò nou konn met konsyans tou, nòmalman, e, dèfwa bòlèt la anmègdan, dèfwa vye boul retounèl yo anmègdan. Depi ou wè moun blan ap bay vye boul retounèl, just kankou fè konpilasyon boul retounèl yo, se yon bagay ki senp wi. Depi ou wè se li menm l ap bay, li ap bay li tou mete yo nan maryaj lè w ap fè maryaj. Se yon bagay ki ka ede w anpil. Paske ou wè sezon sa yo, se sezon 06, se sezon 04. Lè w ap fè yon grenn boul, sitou marye l avè yo, paske nòmalman se yo k ap retounen. Ou konprann? Men se ke m konnen gon 11 ki gen pou tonbe, se sa fè m tou ba nou 11 nou an, kenbe boul sa yo pandan 24 è, m di nou. Gen 11, gen 11, 2 zewo ka retounen ankò, paske m gen yon pakèt pil zewo nan kalkil mwen. Genyen 77 lan, ok. E, nou gen koze, nou gen koze nan men nou. Ok, depi Mont Blanc pa fè magouy. Nou konprann paske fò Mont Blanc bay pasaj. Ok. Merci beaucoup, merci beaucoup tout le monde. Ok timoun, nou vle pale avè m anvan m ale paske nòmalman m te gen fanm sa mwen, m ta gen fanm sa mwen pa salye. A Blandine la moun ankò. Ou tap met nan VIP a ou pa metem. Mwen mwen di nou sa, lè wè m pran nou nan live la, m pa konn nimewo telefòn nou, m pa konn kòman n rele, se nou menm ki pou kontakte m sou TikTok. N ap kontakte m, n ap ekri m sou TikTok, paske non m met nan kaye an, m sipoze jwenn menm non moun sa. Aprè sa la pou m ba ou yon kòd sou TikTok lan. Paske si w annik ekri m dirèkteman nan VIP an, m p ap pran w. Paske gon kòd pou m ba w anvan nan TikTok lan. Si w kite lè m fin fè live la, ou vini aprè on semèn, ou pèdi plas ou a, se yon lòt moun ki genyen. A se moman la, m pa ka fè anyen pou ou. Depi w wè m tou pran w lan, ou tou ekri m pou m ka tou ba w kòd la. Men si aprè 3 jou, 4 jou, w ap di m te pran w, m pa ka chonje. Paske lè m pran w, m pa konnen w, m pa konn manman w, m pa konn papa w, m pa konn frè w, m pa konn sè w. Sa vle di la, se ou menm ki pou ekri m pou m tou ba w enfòmasyon. Ou konprann sa m ap di nou an? Se sa. Dakò, dakò. Pa gen pwoblèm. Ou gen dwa soti tou, se bolèt, se bolèt, se yon jeu de hasard. Ou konprann? M pa janm di nou boul n ap di yo pa bon. Non, se ou just jwe boul ou, ou konprann? Tout moun toujou gen boul. Ou konprann? M pa ka di w boul ou p ap soti. Jamè de la vi, m p ap janm di w yon bagay konsa. Paske tout je, tout DG gon stil kalkil yo fè. Tout je, tout DG gon kote l pase pou l jwenn boul la. Ou konprann? Keseswa se boul ou ka fè, keseswa se lespri a ou ka rele, keseswa se anba tè a pou w ale pou w al pran l, keseswa se kalkil ou ka fè, sa vle di tout je, DG gon stil yo, yon jan yo fè kalkil. Wè, je nan, m pa pral mete m an entèkasyon ak kikeseswa, si w ka bay boul, bay boul, selon ou menm. Ou konprann? Du moment ke ou fè fanatik ou yo plezi, ou fè yo genyen, ou fè yo fè ti kòb yo met nan pòch yo, ou fè yo regle ti koze yo, a se moman la ou ka rele tèt ou DG. Ou konprann? Men sof ke depi w wè yon moun gen yon platfòm e ke l gen moun dèyè l, li gentan fè prèv li deja. Sa ka rive ou ka pran yon ti kou. Ou ka pran yon ti kou, paske nòmalman, depi Mont Blanc p ap tire bòlèt, nou ap wè m p ap monte fasil, paske nòmalman, lè m fè rèv yo, yo sipoze soti. Men si Mont Blanc ap kankou ap fè afè pa l, sa vle di se pa bòlèt k ap tire. Ou konprann? Ok, dakò, Vale. Ou konprann sa m di w? Yon moun ki di l ap. Men sof ke nou sipoze fè koze, bagay serye wi. Nou sipoze fè koze, depi gen bòlèt nou sipoze fè koze. Paske gen kèk tan vrèman m pa tande loto 4 la, loto maryaj dirèkteman, gen kèk tan m pa tande sa wi. M tande se ti dezyèm, twa, premye lo, m bagay sa, gen kèk tan m pa tande 5 lan la, e 4 chif la la, ou konprann? Gen kèk tan m pa tande sa sou rezo a, e m pa monte souvan. Ou konprann? Moun Patreon, mèsi bokou pou love la, mezanmi. M gen 22 nouvo moun ki monte sou Patreon jodi a. Mèsi pou love la, mes amours. Moun ki pa ka, ki gen kat de kredi, ou ka monte sou Patreon. Ok, si toutfwa travay ou pa ba w tan pou ale nan mezon transfè yo, depi w gen kat de kredi, w ap gen Patreon an, mwen mete l anlè a. Link lan anlè a, w ap klike sou li, w ap monte sou link lan, epi w ap wè kote ki ekri boul rèv, boul flash, boul danje, Patreon yo, w ap klike sou li. Ou konprann? Ou di mwens ekri mwen sou WhatsApp, m ap ba ou, si toutfwa w bezwen ale enskri w sou Patreon. Patreon nou gen plizyè fòfè. Nou gen fòfè a 35 dola, nou gen fòfè a 75. Ou konprann? N'oublie pas, se yon sòt de fason pou ankouraje travay la. Ok? Sa vle di, pandan on mwa la, w ap jwenn boul rèv mwen gratis, paske m pa ka lage boul rèv mwen sou rezo a, paske nou konnen sa m pase deja nan rezo a. Nou konn tout sa m sibi, m andire, kòm di Tati Vovo, m andire, m andire anpil, ou konprann? M pa ka jiskaske m pa kapab ankò. A se moman la, m jwenn avètisman ke pa lage boul yo nan rezo a. Men sof ke se dèfwa m konn bay yo nan kalkil, m jis di nou, sa gen boul rèv nan kalkil la, make sure ke n fè atansyon pou nou kenbe yo, ok? Men aswè a la, m pa gen boul rèv, se boul kalkil mwen ba nou, ok? Amwen ke se sin nan sèlman, se sin aswè a k ap konnen si m se yon manbo ou si m pa yon manbo, paske nòmalman sin sa a, sin sa m wè la a, ou konprann, m di en. M di si bagay sa a. Timoun depi w wè 26 tonbe la a aswè a la timoun, nou mèt tou rele m manbo dekabès. Bagay serye. E vre wi, bagay serye, nou mèt tou siyen, m tou siyen al dèyè l. Paske m pa ka chita m ap manje kareman, pou boutèy la tonbe li boutèy a ji a tonbe, li po li eklate epi bouchon an sot tonbe nan men m dirèkteman, li te gen dwa tonbe atè a, pou sa l pa tonbe atè a? Li tonbe dirèkteman nan men m, epi pa, kòman m fè jete bouchon sa a mesye? Gade m jete bouchon an mesye. M di konsa fò m sere bouchon an wi. M jete bouchon an, m pa fè eksprè m jete l wi timoun. E moun ki pa t konn istwa, e istwa sa a m ap rakonte la, m di kèt mesye, ou kwè bagay sa se yon sin li ye? M tou, men m fè foto a wi, m fè foto a timoun. M fè foto a sou telefòn sa. M di m ap gade pou mwen mezanmi. Hein? M ap gade pou mwen si m gon bagay mache avè m vre. Aswè a m ap konnen. Aswè a m ap konnen wi timoun. Ok. Non sa bèl, non sa bèl deja manbo dekabès. Paske gen mwen rezo a, si m te renmen rele tèt mwen manbo m t ap fè lajan wi, m t ap fè kont lajan sou nou wi, paske jan m wè, paske mwen franch avèk moun, mwen mete m jan m ye an, ou konprann, men gen kèk moun k ap bay manti yo manbo, yo sesi, yo sela, yo fè pou yo fè lajan, yo y ap, ou konprann, epoutan se boul moun y al pran nan yon kote pou yo vin ba ou l, vin ba ou l pou yo fè kòb avè l, ou konprann. M gen enpresyon se moun k ap bay manti yo nou ba yo plis love ke moun ki mete yo, ou konprann sa m di w la? Ok timoun, m ale, m mèt ale, m ale wi. Ok timoun, bon, nou pa gen anyen n ap di m ankò, li ka pa vini aswè a, men l ap vini. Non, boul 24 è m ba nou timoun. 24 è. Se boul konpilasyon 24 è. Men gen boul k ap soti la aswè a, wi. Gen boul k ap soti la. Sitou 73, 73, 77, m di w si 77 pa soti, 72 ap soti. Paske nòmal, imaj de 77 se 72. M di w sa la, pa lage boul pè m ba nou yo, pa lage boul pè m ba nou yo, pa lage yo pandan 24 è. Ok? Pa lage yo ditou. Kenbe, kenbe, kenbe yo rèd, kenbe yo rèd, kenbe yo rèd, rèd, rèd. Ok? M di w se ti pwent 0, se ti pwent 5, se ti pwent 1 ki pral soti aswè a. Se fè m ba nou 15 51. Ou konprann? M ba nou 15 51, timoun. Nan ti pwent 1. Kote m te ekri bagay sa yo la? Bon, pou sa bon la pa ta tou banm ti loto 4 sa. Ba la byen bèl la, 77 2 0 ou 76 2 0. Ou konprann? Yon bèl ti loto sa ye la. Tou pran l konsa ou fini. Ou konprann? Jan mwen lan kalkil la, li jan l trase a la, mezanmi. Nou ta bèl ti gason, bèl ti fi a, wi. Ok, timoun, m ale, men ça a été un plaisir. Epi, mwen espere ke n ap byen pase aswè a. Epi, nou vin ban m love la nan VIP a, timoun, ok? Vin ban m love la nan VIP a, paske fò nou ban m love la nan VIP an, pou mwen kankou ede nou plis, ou konprann? Epi, se nòmalman, se nou menm ki pou bay love la, ou konprann? Men se pa pran, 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 pran. Si n ap pran, pran, pran sèlman, nou pa voye benediksyon, n ap fè mwen gon feblès, ou konprann? A se moman la, m ap vin gon feblès, paske se pran n ap pran sèlman. Nou sipoze done an retou osi, pou ke m ka gon fòs avè m nan. Paske imajine w, si m ap ba nou, ba nou, ba nou, n ap pran, n ap pran, a yon moman done, m ap vin gen feblès. Konprann? Alè fò n nouri, fò n nouri, fò n nouri m tou. Ou konprann? Lè w nouri kankou sa k ap ban mwen an, k ap ba nou an, m pa konn sa l ye non. Si m di w m konn sa l ye, timoun, m pa konn sa l ye non. E wè m wè yo nan dòmi. E wè m wè boul yo nan dòmi, m pa konn sa yo ye. Ok, timoun, se maten jodi a la n ap konnen si m manbo. Ok, timoun, jodi a n ap konnen si m manbo, m fin esplike nou istwa a deja. Depi nou wè 26 soti, tou rele m manbo Dekabès, m ap tou chanje paj la, non manbo Dekabès. Nou tande? M ap tou chanje paj la, paske sin sa mwen jodi an la, depi w wè 0 62 sa soti konsa la, m tou rele paj la manbo Dekabès. Ok? Ou konnen byen pwòp. M konnen byen pwòp? M pa konnen, je te jure. Je te jure ke mwen pa konnen. Mwen m ta renmen, m ta renmen vrèman konnen sa k ap mache avè m nan, men sof ke m pa konn kòman pou m fè pou m konnen. Ou konprann? Nou pa gen tan nan peyi blan yo pou n al yon kote pou n konnen. Non, nou menm, e travay n al travay. Ou konprann? Se travay nou pa gen tan. Menm pou m ba nou ti boul sa la, m pa menm gen tan pou m ba nou l. Alevwa kounye a pou m ta gen tan pou m al konnen. M pa gen tan pou m al konnen. Wi, Florida, ou pa ka jwe Florida, Florida fin fèmen la. W ap pran ti chans. Men nou vle pase boul 24 è. Boul 24 è. Nou bezwen kòb, mete boul yo 24 è nan lavi nou. Ok? Paske mwen menm, m kouri twòp dèyè 2 0, m resi ba l vag aswè. E pa 2 0 non, 0 9. Moun VIP yo nou la, 0 9 sa fè m pase yon tray, yon tray jiskaske m di bon, ok, m bay vag. M oblije m ba l vag. Depi, m kwè m gen 3 jou depi m ap kouri dèyè 0 9 timoun. Moun blan ban m 0 4, 0 4, imaj de 0 4 se 0 9. Li ban m 59, imaj 0 9 se 59. Li pa janm pouse 0 9 non, m di alafen jodi an la, bon m ba l vag. JPP jan l pase. Wi, m pa ka ba w boul la konsa mezanmi. Boul la kankou li la timoun m fè yon kalkil, li repete nan 3 kalkil yo pandan 3 jou. Moun blan kenbe l wi. Moun blan kenbe l li pa bay li non. 0 9 ou wè la. Epi kou w wè m pa sou bò l, ou pral wè. Tonbe tonbe gwo bout dlo. Yo konnen w Max, yo konnen w Max. Yo konnen, yo konnen w. Ok, moun Ok, dakò Valérie. Yon lòt fwa. Ok, bye. Ok, timoun, merci beaucoup. Ça a été un plaisir. Epi, m swete nou tout bòn chans. Epi, tchenbe rèd. Pa mouri. Bye, à la prochaine.